bagay konsa, m wè videyo, m wè yo. M pral bay yon konsèy a yon zanmi, a yon frè, a yon korejyonè, a yon moun ke yo te fè anpil konfyans, a yon moun k ap batay lontan. Et c'est un conseil d'ami, un conseil de frère. C'est un corégionnaire. Menm si l p ap tande, se si ke l ap tande. Menm si l p ap tande, men m garanti w ke pawòl la ap rive jwenn li. Mèt André Michel. Mèt Michel, m pa konn Mèt Michel lontan, m konn Mèt Michel nan batay opozisyon an, lè yo te fè yo rele m jounalis de l'opposition an. Mèt Michel se nèg Lamontay, se vre, men se isi l lekòl depi piti, li la lontan. Ou konprann, ou l te ret sou Kafou, sou Fontamara laba. Mèt Michel konn fè kou de bagay konsa. E Mèt Michel batay nan gwoup 84 an 2004, Mèt Michel goumen. Mèt Michel te nan yon goumen oubyen yon dyo. Mèt André Michel, Mèt Newton Saint-Just. Mèt Newton Saint-Just se nèg Lavale, Jakmèl. Nèg sa yo te gon dyo mesye. 2 jèn avoka briyan. Nèg yo bon. Kote feblès Mèt Michel ye, Newton ap kouvri. Kote feblès Newton ye, Mèt Michel ap kouvri. M aprann gad nèg sa yo nan yon pwosè te se Jakmèl. Nèg yo te desann vin defann Wisnel Jeudi. Yon etidyan Wenceslas Lambert te bay yon kou lè l te di, m fout misye yon kout pwen nan dyòl li, m fout misye yon dezyèm kout pwen. Yes. Au palais de justice de Jacmel, Mèt Newton Saint-Just e Mèt André Michel te gen pwosè. Menm si te gen anpil dilatwa, puisque c'est un sénateur, ou pa ta ka kouri moute sou li konsa. Et là, je salue le départ pour l'Orient éternel de Maître Monique Jean. Se li ki te jij de syèj lè sa a. Misye mouri. Misye mouri avan lè la. Les avocats de Wencesclass Lambert. Et l'autre côté de la barre, c'était Maître Newton, Maître Michel. Nèg yo ap batay. Men si m ta retire pwosè sa, m te ka di tou, men dans la bataille politique, Mèt Michel e Newton, se te 2 moun ki trennen dèyè yo yon kapital sosyal. Se te 2 moun ki trennen dèyè yo yon enòm respè ak konfyans pèp ayisyen an. Epi nèg yo pral kraze yon kite sa. Men se lavi. Wi, se lavi. Se te yon bon maryaj, men le dwa rekonèt si gen maryaj, ka gen divòs. Li tèlman rekonèt si gen maryaj, ka gen divòs, li pale de divòs. Li tèlman pale de divòs, li ba nou les causes du divorce. Sa vle di men sa ki ka fè n divòse. Donk maryaj ant Newton e Mèt Michel la ta pral kraze. Newton deside al fè, m pa vle di tchoul, men pot tèt li ale bay yon sektè byen detèmine. Radio Mega. Epi nèg yo achte machin blende bay Newton. E nan pwosè bagay pou leta ayisyen, Newton gen pakèt lajan. Bon, chak nèg yo te deside fè wout yo. E ke Mèt Michel enskri l nan kad yon goumen. E a un certain moment, ou te santi gon mezantant, gon batay ant Mèt André Michel e Moïse Jean Charles, se kòmkwa yo chak vle se yo ki leader de l'opposition. Men Mèt Michel te loin d'être le leader de l'opposition, men il était le communicateur par excellence de l'opposition. E se sa k fè w ap wè l ap peye sa tou. Detanzaot ou wè yo rale yon ti videyo ba li kote l t ap fè, li t ap fè yon deklarasyon. Detanzaot ou wè yo rale youn ba li. Wi, l ap peye sa l te konn di. Paske il était trop violent, il était, èske m te ka di two emotif? Kòmsi li te konn pale ak tout li. Se prèske m te ka di prèske san rezèv. Rayi chyen di dèl blan, c'est un bon communicateur politique, Mèt André Michel. M pale a yon moun. K ap pale avè m de Mèt André Michel, li di m Mèt André Michel di monchè, li fè batay an 2004 nèg yo pran n nan men n, batay sa l p ap kite nèg pran n nan men n la. Yes. E kòm de fèt nèg yo pa pran l nan men n vre. Paske li nan batay la. Men l ap pran yon direksyon a mon avi ki pa bon. E poutèt sa m ap ba l konsèy la gratis. M konn pale a mèt la wi, men m gen yon bon bout tan m pa pale avè l. Paske gen de chwa on nèg fè, menm si m konn pale avè w, m ap kite w fè chwa w, ou prale, epi apre sa, lè w fini, m ap pale avè w ankò. Ou pa sonje toutan m konn a enjenyè Pradel la? Wi, m konn ale. Sinal. E toutan Sinal rele m lannwit, m rele Sinal lannwit, nou konn pale. Dayè se yo ki te fè m jounalis de lopozisyon. Nènèl Cassy. Bon, lè sa yo pa t gen lè pou yo te rele m. Men imedyatman yo fè chwa al nan pouvwa yo a, e ke m di kèt se pa t sa batay la te ye, m pran distans mwen, m pa rele yo. Yo pa rele m tou. M sonje lè Sinal vin la aprè, Sinal fèk antre nan pouvwa, m di, o, Sinal nan kisa w tonbe la? Menm aprè emisyon an m fini, m kanpe sou galri radyo ap pale a Sinal la. Epi Sinal ap di m men dis, men dat, aprè sa m di, a oke. Epi m kite Sinal ale. Lè pouvwa a tonbe, l ap rele m, m ap pale avè l ankò tou. O, m ap pale avè l. Men m ap gade si y ap ka gade m nan je. Wi, paske nou te enskri nou nan kad yon goumen, nou te vann pèp la yon batay, men sa n ap defann, nou te mantò. Nou twonpe pèp la. E ke Mèt Michel se te kominikatè. Mèt Michel pale anpil, se li k ap pale. Frè m, m salye w. Aprè Mèt Michel, se li Doktè Schiller ki te pale anpil tou. Men Schiller plizoumwen parèt koyeran ke nèg yo. Mèt Michel rive la, menm jan l t ap potpawòl opozisyon an e ke l trayi pèp la, li prèske fè menm bagay la, oubyen l ap fè menm bagay la pou ekip Ariel la. M panse mèt la ale twò fò. A en sèten moman, se Tòlbè ki t ap mache rele anmwe nan tout radyo. Ou wè Tòlbè a pa t parèt koyeran tou. Ou wè Tòlbè fon poze. Tòlbè pa gen menm pouvwa tou l te gen pou a en sèten moman. Paske gen de bagay Tòlbè fè, moun yo dekouvri l, epi bagay konsa. Ariel pa bay Tòlbè menm valè l te ba li lè bagay la te fèk kòmanse a. Men Mèt Michel pale twòp, li defann pouvwa twòp, e l prèske san rezèv, e ke pouvwa ap tonbe lòt semèn. Mèt Michel, m pale a de moun ki di m ke Mèt Michel gen ide al kandida a la prezidans. M di, oh! E gwo koze! E gwo koze! Si Mèt Michel ta gen ide al kandida a la prezidans e ke pouvwa sa a li enpopilè, li ilejitim nan nivo sa a, Mèt Michel ta dwe pale a rezèv. Mèt, m konseye w pale a rezèv, ou pale twòp pou pouvwa, ou defann pouvwa twòp ki pap regle anyen. Se vre ou gen planifikasyon, m konnen nou gon pakèt direksyon jeneral. SDP ap fè lajan, m konn sa. Yo gen planifikasyon, yo gen dinite yo, yo gen lotri yo, yo gen nenpòt 2 lòt direksyon jeneral. SDP pou kò l gen nenpòt 5 branch bagay nan men l la wi. Li gen planifikasyon, li gen lotri, li gen li genyen dinite, e li genyen kisa ankò, m ka di nou kisa yo nan dokiman m wi. SDP gen nenpòt 4 direksyon jeneral a yon ministè. Donk se pou m di w ke nèg y ap fè kòb, m konnen. Ok, m konnen. M konnen. Men mèt, se vre ou dwe batay pou w pa pèdi pòs ou. Se vre ou dwe goumen pou w pa pèdi pòs yo. Men, m panse gen de batay w ap fè, rezilta batay la ap fè ke ou ka kenbe sou si tout bon ou ta gen ide al kandida a la prezidans. Si se ta tout bon. Menm si se pa ta vre. Men aprè pouvwa w ap bezwen viv. Se vre m panse ke ou fè bagay, ou gen mwayen nan men w, ou ka tou pati, w al viv nenpòt kote. Dayè ou gen viza, m wè yo ekri pou ou, ou gen viza, ou al ou al laba, ou fè spò, ou kouri. M wi m wè ou ka toujou deside al viv Ozetazini oubyen Sendomeng kote w gen biznis, de bagay konsa. Men se si. Se si. Wè, mèsi anpil. Nou nan bagay mèt lage ankò, se alfabetizasyon yo genyen. M di 5 pòs, m di alfabetiza, m potko di alfabetizasyon, m te di ministè a, m te di e lotri a, m te di dinite. Dinite a e Pierre Richard k ladann. Pierre Richard avèk Wanchlik, nèg sa yo jere channmas la byen. Wè pa gen channmas ankò? Pa gen channmas ankò non. Kounye a militan channmas dou dous kouwè masisi. Yo dou kouwè masisi channmas. Wanchlik, Pierre Richard, nèg yo jere atè a. E ke yo gen alfabetizasyon fè 3, yo gen ministè a fè 4, yo gen lòt bagay ankò wi. M pa vle bay manti, m pa vle spekile, m pa vle di kisa l ye. M va, m va, m va, m va di nou pi devan. Wi. Oke. Se vre mèt, ou ka toujou pati. Men ou sot fè yon bèl ti kay Lamontay. Ou té ka toujou lévé. Mwen, sé Matisan ki pa bon mèt la. Afè pou m ta la wikenn. M ta fin fè émisyon 11 è, ou rélé m 2 è, ou pa byen non, m ta Jakmèl lontan. A byen si monchè, m fin fè émisyon m Jakmèl, wikenn la, en, menm Panorama m fin fè l samdi mèt la. Jakmèl a Pòtoprens, si pa Matisan pa bon, é pa tan Taraz wi. Anviwon 2 zèdtan. M fin fè émisyon Panorama 2 zè la, m pran machin mwen, 5 è m Jakmèl wi mèt. A byen si monchè, Jakmèl, Lakou Nouyòk, en, ti marigo w, ti Remon Lèben w, manjé ti pwason, bwè ti dlo kokoyé w. Ou té ka, m té ka menm kité Jakmèl, m té ka fin travay a 8 è la, m kité Jakmèl 5 è. Wi. M vin fè émisyon m. Sa vlé di kisa mèt? W ap toujou bezwen al Lamontay. É sa m pansé. M pa konnen non, men é sa m pansé. Ou al twò fò. Mèt, ou fè èkspéryans lan déja, èkspéryans vo syans. Ou té al fò nan opozisyon an, mwen menm tou m t al fò. Men ou kasé dan w, é sé sa k fè de tanzaot ou wè nèg y ap ralé ti vidéo ba ou, ralé déklarasyon ou konn fè pou y anmègdé w. La ankò w al twò fò. Pouvwa sa iléjitim, pouvwa sa enpopilè twòp, l ap tonbé lòt semèn nan, men w ap kontinyé viv. Si w désidé pral kandida a la prézidans, koté w ap fè kanpay? Èske ou konnen Mèt Michel pa yon nèg ki ka désann Kafou Ayewopò k chita la? Doktè Chilè, m panse l ka fè l wi. M panse Mèt Michel, Doktè Chilè ka désann Channmas e chita, m panse l fè yon 5 minit. Mèt Michel té ka fè l tou, pétèt paske Wanch Lik avèk Pierre Richard Jiri atè a Channmas, yo ka fè l tou, men sé p ap menm bagay. M ap mandé tèt mwen koté Mèt Michel ka désann e chita l fè yon idé a bon m pran yon byè mwen. I chita bò yon lari sou yon ti plas piblik kèlkonk épi l fè i bwè yon byè oubyen pran yon ti krèm pou mwen, yon ti fresko kanmenm, yon ti pistach, en. Ou yon machann kokoyé nan yon bwèt, ou di, vann mwen yon kokoyé pou kanpé w ap bwè l. M ap mandé m kibò. Donk si w ap fè kanpay, ki koté w ap fè l? Mèt, c'est un conseil de frère. M tandé w, ou palé anpil, wi. E fè yon ti ralanti, tandé mèt. M di w sa kòm nèg Jakmèl, kòm moun. Tandé, kòm moun, m té ka di l pou plizyè lòt moun tou, wi. Men nan moman ou wè sé ou k dévan. É pouvwa pa bon, pouvwa enpopilè, m konnen pouvwa lajan sé san, m konnen ou gen ministè w nan men w, ou gen direksyon jeneral w ap pwotéjé, sé vré. Men de tout fason, w ap pèdi yo. É lè w fin pèdi yo. Ou pa wè lanmò Jovenel la alé a pli, lanmò Jovenel la alé a jounalis, lanmò Jovenel la alé a radyo, lanmò Jovenel la alé a politisyen, lanmò Jovenel la krazé SDP, lanmò Jovenel la krazé MTV. Lòt semèn nan, branch Kasi a, i pa p rélé SDP ankò. Mèt Michel avèk Rika tou pran SDP a nèt wi. Paske branch Kasi a yo pral chanjé non. Èske ou té konnen yo pral chanjé non MTV tou? MTV. Yes. MTV Haïti. Mouvement pour la transformation. Li té mouvman twazyèm vwa. Radio Mega. Gon nèg ki batay avè yo, li di li té gen mouvman twazyèm vwa déja. Yo menm yo transfòmé l an mouvman pou la transfòmasyon e la valorizasyon, toujou MTV a, yo pral chanje l ankò. Tout sa e lanmò Jovenel la wi. Lanmò Jovenel la la avèk, lanmò Jovenel la la enstitisyon, lanmò Jovenel la la lidè politik, lanmò Jovenel la la jounalis, lanmò Jovenel la la radyo, lanmò Jovenel la la. PHTK pa nan jwèt ak moun non mèt la. PHTK pa nan jwèt ak moun non. Mèt Michel fon ti poze tande fon ti ralanti. On konsèy de frè e dami, konsèy de korejonè, konsèy de moun nou konn pale. Fon ti poze. Ou bay Tòlbè poze? Yo pa bay Tòlbè menm valè a. Tòlbè kase dan tou. Bon Tòlbè, on nèg avan yè rele m di Tòlbè ap kandida pou senatè. M di Tòlbè, li di m wi frè m. M di, fò m fon ti pale a Tòlbè. Epi gon nèg ki rele m di m ap mennen w kay Tòlbè. M di ki kote? Li di m lakay, e pa lakay li Pòtoprens non. Kote l te ye Kwadèboukè, kote l t ap viv, manman n la jiskaprezan men ki kote manman n rete. E lè a nèg la ap di m, ou pa t konn Tòlbè te konn fè kamyonèt? M di m pa t konn sa. Misye di, anben vini Kwadèboukè monchè, m moutre w kot moun sa yo soti, monchè, kot Tòlbè soti, men sa l konn fè, men sesi, men sela. M di kèt, m te ka vini vre bon, ou konn Kwadèboukè a gwo nèg. Hein, m ap veye bon okazyon an pou m ka, pou m ka, pou m ka jere sa. Oke? Mèt, fè yon ti poze. Men moun ki soti Jamayik yo, menm plenn yo pa ta dwe ap plenn isi a. Fò yo nèg yo antre yon kote, yo kouche vant ba, yo priye, fè mea culpa, di nou echwe. Pa vin pale anpil la. Evans Paul fon poze. Ou pa, ou pa pi bon ke sa. Ou menm tou met peyi a nan sa l ye la. Ou ayik ak Jamayik, fè je de mo, di tenten, epi sa w tande a ou konnen w bon. Ou pa t jwenn posibilite pou w ale paske yo pa te envite w. Si yo te envite w, ou pa ta prale? W ap pwone viv ansanm. Ki viv ansanm? Mesye fon poze. Nou echwe, nou echwe, vrèman nou echwe. E ke m gen gwo desepsyon nan batay sa a, m gen anpil desepsyon. E m panse moun ki ban m desepsyon yo, Mèt Michel ban m desepsyon, Sinal ban m desepsyon, Enjenyè Pradel ban m desepsyon, Cassy nèg SDP, SDP te kraze m nèt li menm, SDP. SDP te tèlman rive yon kote li pa vle wè m, SDP menm ap voye moun ekri radòt sou mwen sou Facebook, sou WhatsApp, voye tenten radòt. Epi m ap ri. Chak fwa yo fin ekri, epi m ba yo repons lan. Chak fwa yo fin ekri, m ba yo repons lan. E nou desi, mesye. Nou kraze batay pèp la. E nou pa ka pote anyen kòm rezilta ankò. Nous avons échoué, oubyen vous avez, m retire non an, vous avez, nou echwe, e ke kite pèp la.